Kiyès ki deja di w ke n ap envite w nan twazyèm sa k pral fèt la? Menm ke n pa envite m, m ap pull up an bèt. W ap pull up an bèt. Paske m gen misyon mwen menm avè w menm. N ap fè w sonje aswè a mwen se host. Aranje w mwen ka mwen so silvouplè. Ou son F wos. Ke di la se son fake host. Mèsi Kalash. Mèsi. Ok. N ap di avèk Kelly One ki se reprezante pi gwo jènjan ki ka kenbe fi pou nèg k ap vini yo. Kelly, chak fi ki vini, se avèk Kelly pou fi sa a al pase tès pou l wè èske l ka jwenn yon gason. Kelly p ap fè plis ke 2 jou. Kelly, n ap di w, frè m, Kijan w santi w lè w ap gade ou pase 8 fi nan show a e an final ou single toujou? Yo, men. Yo! Bagay sa tris wi bro. Antouka, nou reziye nou. N ap ret sou plas, sou pòs nou poze kòs nou men. Nou konn bagay yo deja. Wi, m fè manje, m leve maten, m fè ti ze, bagay, fè ti breakfast ba fanm, fè tatati, fè ti bagay zuzu, ou konprann. Fanm nan di, ah, pase twalèt, ou konprann. M ret sou pòs mwen, m pran zikòs mwen. Epi dan di. E n ap di yon gran mèsi a Haitian Fresh ki te ede jèn jan mawozo retounen nan show a. Respè frè m cheri! Men nan bouda w. Ok, n ap di gen yon moun ki vote 50 dola, Team Jerry Mix. Mwen ta, oh, aplodisman pou li silvouplè. Moun nan di Team Jerry Mix. Mwen ta renmen di bòn fèt a Haitian Fresh. E felisitasyon a Soukaina. Men m ta renmen nou fè on minit silans pou moun Nepal yo ki sibi on gwo katastwòf fòs A E si nou kapab silvouplè mèsi anpil. Nap mande avèk tout moun Team Jerry Mix vote pou 50 dola an nou fè yon ti moman silans pou moun Nepal yo silvouplè. Silans silvouplè, silans silvouplè. Silans, pwodiksyon, pwodiksyon. Silvouplè. Mezanmi, nou mande silans pandan Doktè Triomphe tèlman silans li oblije ap wonfle. N ap di Doktè Triomphe silvouplè, pa wonfle. Apre sa n ap mwen sou 200 pwen. Si ou ta bay yon lòt ankò. Moun Nepal yo silvouplè, an nou fè yon ti silans. Jerry, Kelly One, ou ka leve kounya. On ti moman silans pou moun Nepal yo silvouplè. Avèk tout moun Kenskòf yo. Mèsi anpil tout moun. N ap kontinye, men n ap di ansanm avèk nenpòt nan cast member ki gen yon bagay li ta anvi di, nou kapab toujou leve men nou, mwen kapab pran nou youn apre lòt, e n ap di avèk tout moun si nou vle, nou kapab vote. Chucky, Chucky, kiyès ki host la Chucky? Ok, derespekte m. N ap di ansanm avèk tout moun nou ka poze nenpòt kesyon nou vle, pa bliye se nan final nou ye, nou p ap vrèman genyen prime time ankò, nou kapab poze kesyon nou vle yo. Kounye a nou a 22 mil moun ki ap gade nou, 50 dola ou ka poze nenpòt kesyon ou vle oubyen si ou ta anvi joure yon moun ou ka pwofite fè l, men evite ekri 2 non pandan ke n ap vote. E aswè a, se te Jenderivel Soukaina Alexandre ki te ap fè Jenderivel li, n ap di avèk tout moun si ou ta anvi bay patisipasyon pa w ou ka ekri Team Souka Production ap ranmase tout kòb sa yo pou yo ka ba yo e n ap reraple tout moun ki ka pa t konnen aswè a se anivèsè entènasyonal youn nan pi gwo atis kominote ayisyen an Haitian Fresh. Nenpòt moun ki gen yon kesyon oubyen ki gen yon bagay ou te wè, ou ka pale eksepte DJ Love paske E pa DJ Love non, Doktè Love, paske ou veye afè moun twòp, ou pa gen otorizasyon a pale. Misye pa okipe pitit li tou. Yes, Doktè Love, yo di w pa okipe pitit ou. So pyès moun pa gen anyen a di? Di pi dous. W ap grate, w ap gade m. M wè w. Kisa w anvi di? Mwen menm, sa m anvi di, se yon bèl eksperyans, m te kontan la. E m ap di mèsi avèk tout moun ki te kontakte m yo pou m te la jodi a. Ou konprann, m kwaze, gen moun se premye fwa m wè yo, gen moun se premye fwa m pale avè yo, e gen moun tou ke m te konnen deja ki nan, ki anndan kay la ansanm avè nou. So, mèsi Miami Boy ki te pale avè m tou, ou konprann. Se yon bèl eksperyans, m te renmen, se tankou fanmi, ou konprann. M mèt di se premye fwa kòmsi m patisipe nan yon bagay konsa. So, se te yon bèl eksperyans li ye pou mwen. Se sa sèlman m ka di. Mèsi anpil P-Dous. Mèsi, mèsi. N ap pase byen rapid, n ap vanse. Jan nou di aswè a, se yon jou rilaks, se pa yon jou nou twò vrèman anvi strese. N ap pase ansanm avèk Triomphe ki fenk sot ap wonfle nan sal la, ki anvi genlè eksprime ki rezon, ki rèv li t ap fè k fè l t ap wonfle a. M panse ke Menm jan m te di l ansanm avèk Dias yè swa, 15 jou sa se yon bèl eksperyans li ye pou mwen paske ou pa viv avèk telefòn, paske nou tout nou menm nou gate avèk kesyon telefòn sa. Lè m detache m de telefòn nan kòmsi m fini pa reyalize ke kòmsi Gen anpil bagay ke m ka fè san telefòn tou sa. Sa se yon premye eksperyans. E dezyèmman tou, e fratènite a m vin santi l tou paske m ap viv ansanm avèk 25, 30 karaktè diferan, 30 diferan tanperaman, 30 diferan fason. Jan m konn di deja, 30 diferan moun k ap dòmi diferan, 30 diferan moun k ap fonksyone diferan. Nou tout nou se sè m, nou se frè m. E m ta renmen fratènite ki antre nou an pou li rete, vibrasyon enèji a. Paske nou gon imaj n ap vann sosyete a, n ap vann lemond k ap gade n la. E sa n ap fè a la li pa piti, li gen pou l rive pi lwen toujou. E m salye Djedje ansanm avèk Miami Boy pou inisyativ sa a. E mwen m s on moun ki patisipe nan tout sa ki pozitif. Depi lè m te wè l nan sezon 1 an, m di non sa s on bèl ide. Ban m eseye pote patisipasyon pa m jan m kapab ladan l. E m di Haitian Fresh tou mèsi tou, paske li te pote tèt li kòm yon volontè okòmansman e nan fen an tou. E nou tout ki la, m panse ke nou ka gen de diferan, nou ka gen de zide ki pa menm jan, nou ka gen de konpòtman ki pa menm jan, men nou tout nou se frè, nou tout nou se de sè, nou tout nou se zanmi. Sa vle di, menm jan m kapab wè w la, demen si Dye nan sezon 3 tou, n ap kòmanse l menm jan, menm vibrasyon an tou. E m salye tout moun, tout fanatik, tout moun k ap tande, tout moun ki kreye konsepsyon sa, paske pèp la te bezwen sa, pèp la te bezwen karaktè sa yo la. Sa ke n ap viv anndan lakay nou, sa ke nou sibi, nou vin mete yo sou plato a ba yo l nan yon lòt sans kote ke vwa nou te ka pa rive lwen si nou te pran telefòn nou, nou fè yon videyo, vwa nou te ka pa rive lwen si nou te moute sou yon radyo, vwa nou te ka pa rive lwen si nou te pòs yon, fè yon pòs sou Facebook, sou TikTok, paske nou pa gen ase feedback. Men vwa nou rive lwen paske nou jwenn yon platfòm ki fèt pou sa epi ki tou ekspoze l ansanm avèk pèp la. M panse ke se yon grand premyè, pou mwen menm li reyisi e se pa pou yon dènye tou, n ap tann sezon 3, kontinye konsa sou menm lanse a. M renmen enèji an, m renmen dimansyon tout moun, m renmen vibe tout moun, kenbe konsa. Yes, m ap pase ansanm avèk Toyi Tole Prince, si m pa li non an byen, dezole, m pa fin konn li, ki poze yon kesyon, Tèt planèt, mwen vote, li vote 49 dola 99, Tèt planèt, mwen vote pou Marckendy and Souka host Haitian reality show, Team AD. Wadeline thank you. Nan chat la yo mande pou nou chante yon joyeux anniversaire pou pitit Maggie. Wi. Oh, ou plis renmen Ayiti. An? Ok, mwen ap pase touswit Team Jerry Mix. Moun yo vote men yo pa, mwen pa wè yo poze kesyon. Yes, moun yo senpman vote men se pa, ok. Mwen ap li kòmantè Stephanie Stephanie Derovzil nan reyalite sa ou montre valè sa genyen pou yo trete fanm jan sa ta dwe talè banm relil nan reyalite sa ou montre valè sa genyen pou yo trete fanm jan sa ta dwe fèt kèlkeswa pasel yon egzanp pou chak moun kap gade ou te merite nan reyalite cho sa poum reyalize sa ki rele prensip team yòyò I'm proud of you. M ap gade si pa gen kesyon aprè sa n ap pase ansanm avèk yes mwen pa wè yes mwen pa wè lòt kesyon moun yo tou senpleman vote nou ap mande silvouplè yes pitit Madi a si l pa la n ap mande Madi silvouplè kanpe nan mitan pou nou kapab chante pou pitit ou a ki se youn nan pi gwo sipèsta cho a, youn ki fè mizik ki pi popilè pou cho a, e youn tou lè m fenk vin la m te premye bat anndan cho a. Mande pou moun yo fè yon ti kanpe avè m pou y ap tann. Wi l ap dòmi. Lisha cheri, papa w renmen w anpil pitit fi m. Jodi a m pa t ka tann pou m te wè m ansanm avè w, nou fè yon jounen ansanm, nou fè ti videyo nou, nou fè ti tchenn nou. Ou se pi bon baz mwen, pi bon ekip mwen ki toujou ap souri avè m. M fè tout moun renmen w e m konnen se mwen ki pi renmen w nan mond lan. Lisha, papa w renmen w anpil, tout moun la yo renmen w anpil. N ap swete w bòn fèt epi n ap fè yon ti chante pou ou. M konnen w ap gad papi la kanmenm. Happy birthday Lisha. Happy birthday Lisha. Happy birthday Lisha. Happy birthday Lisha. Respè. Mèsi tout moun, mèsi tout moun, respekte. Kolonel, ou pa ou sè. Nou pral li yon kòmantè silvouplè. Silvouplè madan Pidous, sispann grate men w nan sal la silvouplè. Nou pral li yon lòt kòmantè de Djouni 999. Jodi a se fèt pita madi, madi a ki se Lisha. M ta renmen nou tout di happy birthday silvouplè team Madi Djab. Nou fèk fè sa, mèsi anpil. Oh kolo Ok Yes moun sa senpman vote li pa poze yon kesyon pou kolonèl. Nou ap di avèk 50 dola ou kapab poze nenpòt kesyon ou ta vle pou sa l di pou kolonèl? Li di pou al lakay ou. Li Red Rento Car fè konn 2018 fè konnen kolo afè pam. Red Rento Car nan do ou frèm ouvè kòw team kolo. Pi gwo konpayi machin nan Red Rento Car pa gen lòt ankò. Se li ki banm BM nan ki fè m aboule la epi tou e chen fresh met tout bagay nèt epi tou dan m pral gen lò kou m pral gen dyaman ey ey Kouri pran machin ou nan rèd tande si w pa pran lòt ti machin yo ap kraze lanmò w lòt yo pa bon e rèd ki bon. Mèsi anpil kolonèl mèsi anpil kolonèl ok nap kontinye nap reraple tout moun avèk 50 dola ou kapab poze nenpòt nan member yo ki la a kesyon si ou rate okazyon ou kapab jwenn yo ankò paske nou pap genyen prime time ankò nap vanse pou fen. sezon sa. Tout moun yo vrèman bèl e aswè a n ap fè yon bagay ki vrèman rilaks e n ap di si ou ta vle vote pou Soukaina ki sot fè gender reveal li avèk 50 dola, e pa nenpòt sa ou gen, 1000 dola, 2000 dola, 1 dola ap fè Soukaina plezi kòm yonn nan host ki te ban nou anpil plezi anndan kay la menm si l te veye anpil bagay ki pa t regade l la. Wi. N ap avanse avèk Frafra TV ki di, Alo Maken, zanmi pèsonèl mwen. Di Christine kote m bare l Montréal m ap mòde zòrèy li. Epi zanmi m Maken pase Kelly One on kalòt pou mwen. Li sou moun twòp. Team Marken. Silvouplè m ta anvi si wap vote pou mwen ankò mete Markendy m pa ta vle pwodiksyon pa ban mwen l mèsi anpil mèsi anpil zanmi pèsonèl mwen map bat ou bravo pou ou mèsi anpil. Eben epi al bay yo yo bagay la non. Non kalòt la map ba li l talè. Nap di ansanm avèk tout moun ki la, cast member yo, antre nou, epi nou ap bay yon ti tan kòm nap fini tou ansanm avèk Nika ki ap bay gwo sèvis nan kominote a, ou kapab reraple moun yo ki jan de biznis ou fè pou moun ki pa konnen. So, biznis mwen an se post op care. So basically lè ou vini lan Miami an, w al fè kò w, e aprè sa ou vin sou nou. So nou take care ou aprè sa. Nou vin dèyè w, aprè sa nou make sure ou manje, medikaman, ou mache, ou gen masaj, ou benyen, ou gen fat house ou, tout bagay ou bezwen, make sure tout blood pressure, tout bagay yo byen. Yes, e nap di avèk nenpòt cast member ki la ki gen yon small business oubyen ki ta anvi fè pwomosyon pou tèt ou, pwodiksyon an, depi ke ou se yon cast member ou gen aksè a promote tèt ou. Yeah, but pa bliye lè nou ale nan platfòm nan, tout platfòm mwen gen yo, non yo se Nika Recovery Care. Ok, nap di mèsi avèk madan Bidous. E nou ka di avèk nenpòt lòt moun ki nan sal la pandan ke nou poko gen kesyon. Yo, nap di tout moun Boston yo, apre demen si Dye vle ap gen kanaval Boston an, map sòti nan cha, m gen cha Boston. So samdi, demen vandredi right? So samdi, map sòti, map gen cha m kap sòti nan Boston, tout moun Boston yo Pidous ap nan kanaval la avèk Tony Mix, m gen cha m avèk Tony Mix. So map tann nou after kanaval la nou gon sèl after party ki se Level Up, Pi Dous, King Street, so tout moun Boston yo nap wè samdi a sou cha nan kanaval, apre sa li bòde ankò map tann nou, cha pi rèd, so pa fè kòlè. Yes, nap di, nap di mèsi, epi nap di ansanm avèk tout, oh genlè gen yon moun ki fenk vote, oubyen fenk poze yon kesyon. Felisitasyon madam host happy birthday Haitian fresh and Lisha Jerry mix we love you always from Jojo and madam Haitian reality show yow team Jerry mix repliye. Repliye. Timoun al tande mizik Daddy yo please. Abòne a chanèl YouTube lan fè sa nou menm k anba chat la la k poko fè sa. Yes, kòm nap fini nap raple tout moun ke nou gen anpil atis nan kay lan, nou gen Kolonèl ki se yon gwo atis, m pa ba nou lapawòl Kolonèl, map kite host la pale, nou di nou gen Kolonèl, nou gen animatè nou Pidous, nou genyen Mardi Patrick ki gen anpil mizik kap kraze lari a, epi nou genyen Sèl e pi gwo DJ kominote ayisyen nan moman an, Jerry Mix Repliye! Epi nou gen, m poko fini! Mezanmi! Mwen poko fini mezanmi! E Chen Fresh map pran sou. Non, e Chen Fresh, Men Chen Fresh son lòt level. Non, se atis Jerry bro. Atis DJ Mado trè byento ki gen anpil bagay li pral soti epi nap kontinye nap di nou genyen m poko ap pranw paske ou te pale nap di nap pran Slick Slick se yon atis ke anpil nan nou poko konnen men trè byento nou gen pou nou dekouvri Slick èske ou ka di moun yo kijan de mizik ke ou fè? Yo, m fè tout jan de, m pa gen anpil mizik kreyòl, m gen de mizik kreyòl ki pral soti in like 2 days. But m gen anpil bèl mizik anglè, m gen mizik love, m fè drill, m fè mizik tankou pain, tankou lè w ap pale de sa w te pase nan vi w, bagay sa yo. M gen tout jan de mizik. Depi w tape K-Slick sou tout platfòm nèt, nan kèlkeswa mood ou ye a, m gen yon mizik pou ou. Ok, n ap di mèsi avèk Slick. Touswit, n ap pase avèk yon atis ki chita next li, ki se Lala Tropical. Ou chita la, ou vrèman sanble twopik. Èske ou ka pale avèk nou, di nou ki jan de mizik ke ou fè e ki jan moun yo ka swiv ou sou social media? Yeah, m fè anpil bèl mizik, m fè rap, trap, m fè konpa tou tankou. M fè tout mizik, tout sa k vini m fè l. M vle pou nou swiv mwen sou IG, YouTube, tout kote nèt Lala Tropical. Mèsi anpil Lala. Touswit n ap pase avèk Mado kay lan. Nèg ki toujou ta fè spò pou 100 rezon nan kay lan. N ap mande w silvouplè pa chante mizik prefere w la, nou sèlman mande w di pèp la ki kote yo ka jwenn ou e ki jan de mizik ou fè. Ok guys, gen anpil moun la ki konnen ki moun mwen ye but gen anpil moun ki pa konn kiyès mwen ye. Tout moun ki pa konn kiyès mwen ye yo, depi nou klike tout kote nèt Kelly on Haiti. Chanèl YouTube mwen gen 114 mil moun, m pran plak deja, plizyè milyon sou YouTube avèk videyo mizik mwen yo, so map mande nou kontinye sipòte m, al tande mizik mwen yo, mwen menm m chante lanmou, e sa fè, e sa fè chak lè m vin la m pran yon kou nan lanmou la, chak fwa m al eseye fè yon relasyon, kaka voye, donk, so si n al tande, n ap kriye, paske tout mizik yo, anpil mizik se istwa m ke m rakonte ladan yo, ou konprann, se istwa m ki vrèman tris, donk, al sipòte m tout kote, YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, but fòm di nou byen m te pèdi Instagram mwen ki te gen 100 mil moun, so m fèk rekòmanse youn ki gen 1800, pral nan 1900 kounye an, map mande nou abòne avèm please banm love lan al tande mizik mwen yo, peace tout kote nèt. Yes, nap di mèsi a Kelly One e nap reraple tout moun avèk 50 dola ou kapab poze nenpòt kesyon ou ta anvi youn nan cast member nou yo reponn. E li pa janm two ta tou pou w kontinye vote pou moun ou ta swete ki pou ranpòte premye pri, dezyèm, twazyèm e poukwa pa jiska top 10. Silvouplè kontinye vote pou moun nou yo, li pa two ta. Kolonèl, silvouplè desann men w, Julio desann men w, m wè nou. N ap mande avèk kolonèl silvouplè si w gen si w gen yon bagay ou anvi di ou ka pran lapawòl. M te pwomèt pou m lage yon album, so aprè m fin soti nan show an m gen anpil bagay m ap panse mizik yo fini, m a di anpil atis ki ban m sipò sou album nan, Haitian Fresh ki kanpe avè m ki ap sipòte m, Miami Boy tout moun nèt, konprann tout fanatik mwen yo ki kanpe avè m so m gon bèl album k ap vini ki rele I'm Good Now kote n ap jwenn Kolonèl chante an anglè, konprann. M gen ti mizik m fè, m met de twa mo espanyòl, men pi fò e kreyòl. M fè trap, m fè mizik lanmou. M gon mizik a Madi k rele Pitit Malerèz. M gen anpil bèl mizik nou pral dekouvri. So, sa k fè m pa t ko soti albòm nan, m te vle pran tan pou m travay, pou m bay yon bèl pwojè. So, nou te mèt ret tann. M panse avan desanm, n ap gen albòm nan e m pwomèt tout moun. Nou gen pou n gen toune kolonèl, ou konprann, toune kolonèl so m pa, m poko ka prè pou m pale de bagay sa men m pwomèt nou avan desanm n ap jwenn albòm kolonèl. M ap big up manman lavi k sipòte m Merline China e m ap big up happy birthday bestie m, ou konprann, bestie m ki toujou kanpe avè m, m ap big up manadjè m Valo Dreadlock Session, tout moun ki ban m sipò m. Albòm nan ap vini an fòs, an fòs ret tann so m ap pote yon bèl bagay, m ap fè kè nou kontan. Menm lè nou wè m ap tapote sou TikTok, M ap pase farin, pa okipe m. So se afè m. Lè m te wè Haitian Fresh t ap plenyen pou Lyon an, se mwen l te bay. Aprè sa l di, I'm good now, I'm good now. Yeah, men Lyon nan bouda m. So albòm nan ap vini, I'm good now. Oh, hold on, hold on. N ap di mèsi a Kolonèl ki fè nou konnen trè byento n ap jwenn yon albòm ke li gen pou l soti e li ta anvi jwenn sipò nou. Fason nou ka sipòte l, nou kapab sipòte l avèk lajan oubyen nou kapab follow l paske nou konnen kounye a streaming bay lajan, li enpòtan pou nou follow atis nou yo tout kote sou medya yo. N ap Ban mwen yon ti tan Kelly One, n ap pase avèk Mardi Job ki aswè a nou plis fè moun yo pale de tèt yo, se akoz nou ap fini e nou gen anpil gwo atis nan kay la, li enpòtan pou nou kapab konnen yon ti kras plis de atis nou yo. Silvouplè Mardi Job byen vit. Jan moun yo konnen l deja, sou tout rezo a nèt, m rele Mardi pa trip. Lari a rele m Madi Dyab, yo ban m tout non nèt, Fa, Move Kè, etc. Mezanmi, san nou m pap gen Madi pa trip, m renmen sa anpil paske se nou k konsome mizik mwen yo ki fè pakèt moun ap tande yo. Ou konprann? M renmen sa chak lè m leve m wè mizik mwen yo ap gen anpil ekout, y ap gen anpil views. Abòne a chanèl YouTube mwen, follow m tout kote, Madi Patrick m renmen nou anpil, m panse nan jou yo la n ap gen bèl mizik nan men nou a bèl videyo, gen videyo m te gentan shoot deja m poko janm lage. Epi pwodiksyon m ta renmen menn pou ban m aksè anvan show a fini pou m gentan fè videyo Arete m kòmandan an la menn. Mizik la yon bèl mizik li ye m tap fè yon dènye videyo dedouble nan pisin nan yon lo wòwòt nou tap met sou wòwòt sa yo toujou m fè yon videyo dedouble. Yeah. Ok, n ap di mèsi Madi Job. Rapidman, nou gen yon moun ki vote, ki poze kesyon, genlè Vicky, Madam Haitian Reality Show. Team Jerry Mix from your baz Vicky, we love you, happy birthday Haitian Fresh and Lisha, congrat host la. Repliye! Oh, talè, mwen anvi pase, talè, ou next Kelly. M ap pase ansanm. Mwen panse repase ankò, pa liy. Tout moun nèt gen yon bagay yo vle di. So, nou panse nou bezwen fè l pa liy pou tout moun reponn oubyen, paske m pa si e tout moun ki anvi pale. Ok, kòm mwen te gentan gen moun ki te leve men yo, ban m avanse avèk Julio, m panse ki anvi di yon bagay. Deja, mèsi a Miami Boy ki te ban m opòtinite pou m vin nan epizòd 2 Haitian Reality Show. E n ap di mèsi tou a Haitian Fresh ki se youn nan moun ki sipòte show a, ok. E m ap di nou mèsi tou paske nou chak la, nou chak gen pèsonalite nou, ok. Men nou ta rive kotwaye nou chak grenn ki la and then m kwè m pase 15 jou e bon, arive m te bat yon sèl nèg isi an, donk nou pa t janm te gen pwoblèm, ok. E m ap di ankò mèsi, yon gran mèsi a Dany paske si se pa t Dany nan yon sans, bon sa m di w lan, nou pa t ap twò, yeah, nou pa t ap twò vizib like sou nan show an. Mèsi anpil Dany. Mèsi tou. E pou m kontinye, m ap di ke m se yon YouTuber, yon aktè, ok. E m fè movie, nan sans, e se nou ka toujou follow mwen sou Instagram, Facebook e YouTube, sou menm non an, Mister Julio HT, like Ice-T, ok. M ap pwofite paske demen nou ka pa gen posibilite pou nou fè jan de ti pale sa yo. M ap di ke m te vrèman, vrèman kontan e fè pati de nou menm, Kolonèl, konsa m di w toujou ap fè moun ri, e Kelly, Jerry, konsa m di w nan, Dany bien sûr, ok. M te vrèman apresye sa, m renmen nou, ok. E m panse ke aprè eksperyans sa, E ap byen ke ap gen yon sezon 3, sèt, nou ka toujou rekonekte ankò, men an deyò de sa tou, nou ka toujou fè anpil lòt bagay. Mèsi ankò yon fwa. N ap di mèsi a Julio. Kounye a touswit, nou pral pase avèk Kelly One. N ap reraple nou, aswè a se te Gender Reveal. Host nou Soukaina si ou vle ba li nenpòt sa ou ta anvi ou kapab vote ekri team Souka production ap rasanble lajan sa yo pou ba yo e si n ta anvi poze nenpòt kesyon avèk nenpòt member nou yo nou kapab toujou vote a 50 dola pou nou poze yo nenpòt kesyon oubyen si n ta vle di yo on dènye betiz an n ap pase touswit ansanm avèk Kelly One. Yeah, se pa anpil bagay m te gen pou m di ankò non. N ap raple nou ke mwen gen yon kolaborasyon avèk Kolo, yeah, ki se yon mizik ki sou YouTube mwen an, ki rele Pral Gen Kriye. So, epi tou m t ap tou pwofite di chak grenn sipòtè mwen yo mèsi, paske m ka pa gen chans pou m di yo mèsi. CDO Multi Services, merci beaucoup, Nurse Education, Stephy ki toujou kanpe nan do m, Haitian Fresh, frè m toutan, anpil lanmou pou ou. Ki te sipòte Kelly and then map di mèsi avèk production tou ki te chwazi m pou dezyèm epizòd lan and then m panse ke Y ap fè yon bèl travay nan kominote ayisyèn nan, byen si. N ap avanse. Mèsi a chak grenn moun ki la. And then, nou konekte ansanm, mwen konnen pèsonaj, m konnen, like, enpe de nou chak ki la, and then fè yon bèl eksperyans avè nou, kit li te byen, kit li te mal, kanmenm, n ap avanse. Mèsi a tout moun, mèsi a chak grenn moun ki nan chat la, mèsi a chak grenn moun k ap fè yon kòmantè, kit pozitif, negatif. Donk, nou kòmante kanmenm e n sipòte show a. Anpil lanmou pou nou. N ap di mèsi a Kelly One tou swit n ap pase ansanm avèk Navencia Hilaire 82 94. Li ekri an fransè, mezanmi dezole paske m pa yon moun ki vrèman li fransè byen, si m ta fè yon erè se pa fòt mwen. Je suis trop contente de voir à quel point tu rends Margot heureuse. Elle mérite vraiment le bonheur. Alors prends bien soin d'elle et surtout ne lui brise pas le cœur, sinon ça va chauffer. Je vous souhaite tout le bonheur du monde, Team Yo Yo. Yeah, but you have to give your ID. Silvouplè, n ap di, silvouplè, touswit, n ap pral pase ansanm avèk Madam Ade ki anvi di yon bagay. M pa t ap di anyen de espesyal, se jis ke m remake nou tout gen tandans a di mèsi Miami Boy. Pa bliye ke HBB pote touch pa l nan tout sa tou, menm si nou pa wè l manifeste devan kamera a, li la prèske chak jou ansanm avèk nou, sitou nou menm medam yo. Li ankouraje nou, l ap ban nou konsèy tout tan, l ap apeze tansyon ki genyen nan kay lan. So Miami Boy pa t ap ka fè sa sèl, HBB la tou, so m panse ke fòk nou di l yon gran mèsi osi. Fòk nou di l anmède nou anpil tou. Ok, nou pral fè plas ansanm avèk Haitian Fresh ki anvi di de twa ti mo ansanm avèk nou byen rapid. Yeah, gade, so, ou wè, lè gen yon bagay successful, right, gen yon bann moun ki dèyè kraze l, tout moun konprann, right? So, ou wè, tout moun ki gen, ki pran ti visibility yo pran la, when you leave, lè w sot la, be careful. Kòmsi lè w al nan radyo, w al nan, w al fè entèvyou, be careful sa w di. Ou konprann, paske show sa pran bann kòb, li pran bann sakrifis, man, li ede yon bann moun la. Paske gen yon bann atis la m pa t janm konnen, m wè yo, m renmen tout moun la, but gade lòt kòm yon fanmi lè w sot la. Paske gen moun ki pral dèyè fè w di yon bagay mal de show sa. Èske w konprann? Paske nenpòt bagay ki successful, ap gen moun ki dèyè kraze l tou. So, lè n al nan your own town, ou al nan peyi, ou al nan nenpòt kote a, watch what you say nan radyo yo. Ou ka dèyè di yon bagay byen, y ap pran yo chanje l. Ou konprann? Paske gen yon bann kòb ki depanse nan bagay sa. Nan bagay sa pou fè tout moun bèl, so we can have a season 3. And I guarantee you, season 3 ap 100 fwa pi gwo ke sa. Ou konprann? And e petèt nou menm, tout moun la, tout moun la, tout moun la gen talan, tout moun la se star ye. E pa comment oubyen konbyen moun ki followers ki di e star ye. E star ye. Lè w sot la, si w pa t yon star, w pa t ap chita la. So just be careful lè w sot la, w al nan lari a, watch what you say. Paske show sa se yon gwo show li ye, yon bann moun fè yon bann sakrifis pou show sa. So just show the love back, sa l ba ou a. That's it. N ap di mèsi a Haitian Fresh ki t ap pote ti konsèy pou nou, paske ou konnen anpil nan nou pa pwofesyonèl, nou poko konnen vrèman kijan pou nou ka fè yon bon entèvyou. N ap di mèsi paske sa ap ede nou anpil jan nou pral pale lè nou fini. Talè, mwen ap li ansanm avèk Rodmerlin 2465. Felisitasyon Souka ma chérie, chèf la, li vote 120 dola pou Soukaina. Yes, n ap pase tous. Sorry, m ap fè yon ti soti, yo delivre yon bagay pou mwen, m pral pran l deyò a. Ok. Bon, yo genlè pa vle bay sukal. N ap pase, an? N ap pase ansanm avèk Dani ki anvi di yon ti bagay. E n ap raple avèk tout moun aswè a, nou pa fè show prime time nan aswè a pou nou pral veye sa moun te fè, nou plis fè l pliske nou pral rive an final pou nou kapab tande moun yo, aprann yon ti sa nou ka pa t konnen de moun yo e follow moun yo tou sou medya a se vrèman enpòtan. Dani silvouplè. Alright! So, m vle di ke premye sezon an, lè m te vini an, tout bagay, m pa t rete pou yon long tan, e m pa t vrèman konprann sa k t ap fèt lan. So, dezyèm sezon, m pa t konn si Miami Boy t ap rele m back. E lè l rele m back, li te nan telefòn nan men Anika nou like, poukisa w rele nou back? Paske moun pa renmen nou, like, you know. So, li di non, nou vini, moun te kòmanse renmen nou. So, m pa t vle vini, se mache tikè m a la dernière minute. E pandan ke m t ap pale avèk de twa moun, epi m t ap pale ak ansyen menaj mwen, li di, oh, ou dwe ale, Dani, moun pa konnen w, men si yo konnen w y ap renmen w, so mache tikè a m vini. E lè m te vini an, bagay yo te, li te anpil, e m pa t vrèman, m se yon moun pa vrèman, mwen te ret pou kont mwen, moun pa vrèman konprann mwen, so m pa t vrèman ap konekte a moun, men li ka te konekte a moun plis ke mwen menm. So m te yon ti jan like ret pou kont mwen, e lè tout bagay kòmanse ap vire, pou m vle di nou, si yon bagay pa mache yon premye fwa, sa pa vle di ou pa ka eseye ankò, ou give up. Paske si m pa t vin dezyèm sezon an, epi pou wè jan yo ban m love la, menm castmate mwen yo, moun mwen nan show avè yo, lè yo rele manman yo, zanmi yo, yo di kot Dani, m ap pale avè yo, tout moun ban m love la, so m pa t menm konn si l t ap konsa. So m vrèman apresye da a Mami Boy ki ban m chans lan. Men Mami Boy tou ap di Dani moun pa konnen sa k fè yo pa konekte avè w, men si w vini ou fè sa w dwe fè. So lè show kontinye whatever, even aprè nou te fè an Truth or Dare or Kiss Pidous whatever, m te tèlman santi m raz aprè sa. Epi Julio vire tout bagay la, e lè moman sa l vire, m te vin kite bagay de Truth or Dare lan, whatever, even though m te gen pwoblèm Anika, m di ou fè m pase mal whatever, but Julio vire l nèt, li met limyè a sou mwen, epi kote met limyè a sou mwen, menm nan fen sezon an li kontinye pouse m kanpe avè m. M met limyè sou ou. Ou mete l li sou tèt nou, but li kanpe avè nou, e m fè kont, m fè afè m nan sans pa m, li fè afè l nan sans pa l. M se yon moun toujou underdog, moun ki pa panse yo ka rive, m ka rive. So m renmen travay ak moun ki moun pa panse yo ka fè sa, e sa m fuck avèk Diva, Slick, tout moun sa yo, m just pick moun. So, si w pa ka fè yon bagay, li p ap mache, just pa panse premye fwa, that's it for you. Even though nan show a, m feel like m te pou kont mwen, even though m te vin ak bon zanmi m, but tout show a, m te tou like, nan lè m pou kont mwen m tou ap kriye bagay sa yo. But, ou dwe pèdi pou genyen. So, m santi, menm si m pa, m konnen m p ap gen kòb la deja, men m santi m se yon, e menm ki gen kòb la kounye a, paske m jwenn sa m ap chèche a. E m si ke even though mwen menm avèk Nika nou pa wè eye to eye, m kwè ke li jwenn sa l ap chèche a tou. E m just ap di pou tout moun, si w gen rèv ou pa ka annik rete ou di oh m p ap fè l ankò paske l pa mache. Si m te di sa m pa t vin pou dezyèm sezon an, m pa t ap janm jwenn love la jan m jwenn li an. E mèsi anpil tout moun. So. W ap ban mwen yon ti tan? Mwen ap li yon kòmantè tousuit de. Yes. Mwen ap li yon kòmantè de Malia, Malia Lee Joseph H3H. Li fè konnen mèsi avèk H avèk mari l Tèt Planèt pou show a. Team Kelly One. Se Licia Store, Lia Store Online. Love you Kelly One. Thank you Lia Store, m ap tou di mèsi a Love Me ki te kanpe dèyè m pandan tout moman. Love Me, I love you, thank you so much. Mwen gen yon lòt Nanou Repliye. Thank you everyone. Mwen pral miss nou so so much. Happy birthday to Haitian Fresh and Lisha. Mwen ta renmen Yòyò, Pi Dous ak Jerry Mix bay yon bèl akolad pou ka gen yon pi bèl final tomorrow. Felisitasyon ak host nou an Team Jerry Mix Repliye. So mwen pa konnen èske li posib men Nanou Repliye mande si silvouplè nou te kapab bay yon akolad. Mwen gen touswit si ke sa p ap fèt. Talè, m ap li kòmantè. Ok, Jerry Mix, Yòyò, Pi dous. Èske nou santi nou pare e nou ta anvi fè solidarite pou nou voye yon bèl mesaj pou pèp ayisyen an jan ke moun, jan ke li fè kòmantè a li mande sa. Nenpòt nan nou k ta anvi fè l, m ap mande silvouplè monte kapèt la nan mitan an. Jan nou kapab wè, jiskaprezan, tansyon an rete egziste, pa gen youn nan mesye yo ki deside a bay akolad la, n ap di dezole avèk Nanou. Ban nou yon ti tan, n ap li kòmantè ke moun yo vote a. Detant Kreyòl fè konnen. Mwen se Jojo de Boston, Yòyò Jerry Pidous. Fè sa pou nasyon an, pou Kenskòf, pou Ayiti. Kanpe ansanm, bay akolad, se avèk dlo nan je mwen mande nou sa. Yon lòt kòman moun yon lòt kòmantè ankò de akolad. Moun nan ap kriye menm. Nou pa konn sa k rele sansiblite pi dous le panse w te sansib wi pi dous. Mesye moun yo ap vote. Ok nap nou oblije kontinye paske 2 moun mande sa e nap re raple tout moun ankò yon lòt fwa ou kapab vote a 50 dola pou nenpòt moun ou ta anvi poze yon kesyon oubyen mande pou fè yon aksyon men li pa obligasyon nou paka fè moun nan fèl si li pa ta vle nap fè nap pase touswit ansanm avèk Nika ki te anvi. Ok, sa m te vle di an, m tande sa Danny te di an. Lè m te vin la Danny an, nou te gen pwoblèm pa nou deja. But, sa Danny pa konprann nan, li p ap janm konprann. E the fact is, mwen menm toujou yon moun, jan Danny ye a, mwen menm avè l nou de moun diferan. But nou konn each other. So, Danny se yon moun, li pa renmen al nan kot, si l la, li bezwen al lakay li. Li pa vle rete, li pa vle, like m toujou ap pouse l pou l fè yon bagay. Li pa wè ki moun li ye vre. Like m toujou di Danny, sa w wè a, e li w ye vre. Like, show sa m te di l sa, fò w vin nan premye season nan, fò w vin nan second season. Paske, e sa w ye. Like si nan pou, menm lè m pa pale avè l lè m ap gade nan li a, m di, wa, yes, sa e Danny m t ap chache a. Sa e Danny ki se, ki Danny an. Konprann mwen? Paske, m pa, lè m te vin nan season nan, m te vini vre pou li premye season nan. But dezyèm nan, m di, wa, m vini pou biznis pa m. Because m te konn konnen kiyès Danny ye. Danny e comedian li ye. Danny fè moun ri pou okenn rezon. M konnen Danny k ap gen tout moun la. M toujou di l sa. But li toujou panse more negative than positive. E m toujou di sa chak jou. Danny, moun ou ye a e moun sa w ye vre. But li toujou panse, li toujou mete negative lan plis ke pozitif lan. Se pou sa m toujou ap gen pwoblèm. But at the end of the day, Danny, Danny tout sa l fè e bon bagay li fè. Menm si l moun fou, Danny gen karaktè kote li bipolar. Menm ya Danny, Danny li bipolar anpil anpil. But depi w konn Danny, w ap renmen Danny. Se pou sa menm avè l m toujou gen pwoblèm, but this season, m pa konnen. Gen de bagay ki di, m pa t janm wè Danny di mwen l. But gen bagay m fè, gen nou pa fè ansanm, but it is what it is. But li menm ki feel like, li feel tankou la m te kite l pou kont li. Yes, mwen te kite l paske m te vle l ouvè kò l pou l wè sa k genyen vre. Paske m pa p manti, lè m fache avè l, m toujou ap, menm k ap toujou ap rele l ap souse bouda l pou m pale avè l ankò. But this time, m vle l ouvè kò l pou l konn kiyès li ye. Paske pèp lan ap renmen l vre. Cause mwen renmen l, mwen wè kijan l ye. Lè l al lòt peyi, m wè kijan l ye. But li pa wè l vre. E kounya m wè l ap wè l. E sa m te vle di. That's it. Ok, so m pral sou mwen, right? Next. Ou next? Yeah, apre w. Yo pa janm premye. Talè, apre sa mwen ap gen Reina, mwen ap gen Eliante, apre sa mwen ap gen Ok, so mwen menm, m di mèsi a chak grenn moun ki fè pati de staff Haitian Reality Show. Epi, m ap di chak grenn cast ki la, mèsi tou lefètke kòmsi yo aprann mwen konn kiyès moun ke yo ye, espesyalman Reina. M panse ke si mwen menm mwen pa t la pou sezon sa, jan ke anpil moun nan chat la konn ap panse mal, mwen menm tou m te ka fè pati de yo menm. So, Reina, m aprann yon pakèt bagay lakay Reina menn. Ok, m aprann yon pakèt bagay lakay Reina, tankou tout bagay ke m konn ap gade de negatif kay Reina, e y ap di nan kòmantè a, Reina pa moun sa yo vre menm. Ou konprann? Konsa tou, m konn jwenn de seri de moun k ap ekri m, moun ki pa t menm konn abitye ekri m, k ap ekri m, k ap di m, yo, Ras Marina vre, sesi sela. So, m pa pote okenn avi de sa, man. So, m panse Reina chérie, rete moun ke w ye a, epi rete nan ang pozitif, epi kite Bondye aji pou ou, ok cheri. Yes, n ap di jiskaprezan, nou ka toujou, ok, gen mwen fenk jwenn yon kesyon. Ban mwen yon ti tan, Eliante. Samantha J99 Man F P-Dous Jerry Yoyo, stand up on what you stand on. Don't let everyone influence you, nou fuck avèk lòt epi dan. That's it. Team Jerry Mix. M ap fè konnen avèk 50 dola ou kapab. Moun sa a poze kesyon li sèlman te di sa. N ap fè konnen avèk 50 dola nou kapab poze nenpòt kesyon oubyen joure nenpòt moun ke nou vle. E nou ap fè konnen tou nou kapab vote Team Souka pou gender reveal li sot fè a si nou ta anvi bay nenpòt bagay avèk Soukaina. E n ap raple avèk tout moun. Nou ka kontinye vote pou moun nou yo jiskaprezan nenpòt moun ka chanpyon show a poko fini Reina non Eliante oh Reina M poko yeah Reina. Ok so mwen vle di mèsi ansanm avèk tout moun ki t ap sipòte m ni nan premye sezon an e ni nan dezyèm sezon sa and malerezman pou twazyèm sezon an mwen pap patisipe se dènye fwa nap wèm nap wèm nan televizyon lakay nou nan Haitian Reality Show se te vrèman yon bon eksperyans and si ou ta renmen kontinye wèm nan viw si w apresye wèm ou kapab toujou follow m sou medya. Non m se Marckendy Reina sou tout platfòm yo. Epi tou mwen vann pwodwi kosmetik, ou ta renmen blanchi po w, ou kapab follow m sou medya yo konsa w ap konnen website lan. Epi tou mwen vann pwodwi kote ke ou ka pèdi pwa. Si w follow m sou non sa Marckendy Reina w ap kapab jwenn website lan, w ap gen aksè pou w kapab achte. Epi mwen vle di ansanm avèk Kalash mèsi paske li fè eksperyans lan yon bon eksperyans pou mwen paske plizyè fwa mwen toujou mwen plis anvi al lakay mwen ke rete nan show an e se li menm ki toujou kenbe m la and menm yè swa tou m tap m pat santi m anvi al dòmi lòt bò m tap dòmi nan machin nan. Epi m tande yon moun ap frape vit lan epi lè m leve mwen wè se Kalash e e mwen wè se Kalash epi lè je m klè m ekstrèmman wè kijan machin nan te cho so si l pat vini m pa konnen kisa ki te ka pase m nan machin nan koz machin nan te ekstrèmman cho lè m leve an and jodi an ankò mwen te soti. Mwen te soti pou m t al achte yon bagay e li menm tou li te soti, lè ke l pa janm wè m, li te rele m pou l te kapab tcheke sou mwen. So, m te vrèman apresye jès lan epi menm kote an, mwen te rantre nan yon piblik pou mwen te kapab achte yon flè pou li, pou mwen te kapab di mèsi. That is so nice. Thank you so much. Non, fò nou bay laverite. Flè a bèl. Flè a bèl. M ap di. Se te Mackenzie li t ap bay, li t ap bay Mackenzie plis flè. Mwen ap di felisitasyon avèk Reina e Kalash. Mwen pral pran w Eliante men m ta anvi konnen kijan w santi w aprè ou fin resevwa gwo bouke flè sa. Sa son rès flè. An mòd kolonèl, m santi. Sa son rès flè. Santi Memi. An mòd kolo. M santi kè m kontan anpil man. Le fèt ke premye fwa, tande, premye fwa nan vi pa m, mwen menm mwen resevwa yon bouke flè. Ou konprann? Mèsi anpil bro. Ok, mèsi. Avan nou pran Eliante, n ap li kòmantè ke moun yo vote lajan pou yo. James Homie, James Homie 2, m voye respect pou staff show a. Spesyalman Miami Boy and Ash pou bèl show sa M voye anpil love pou kwizinyè yo ki travay anpil anpil e anpil lanmou pou Soukaina ke Bondye beni li ak fanmi li. Nap tann li pou twazyèm sezon an. Tout chili a ap gade nou love you. Christina Meran 81 06 Team Jerry Mix Jerry Mix map mwen sou ou Team Jerry Mix Rete moun ou ye a bebe Tout sak pa pa love ou pase a a a Ou konn kiyès ou ye e moun paka konn kiyès ou ye nou konn fanmiw love you Repliye! Ok nap kontinye nou gen anpil kòmantè ki te gentan monte nap eseye bat pou nou li tout Kelly ou gen anpil moun ki renmenw e ki tap soufri lè ou tap pran imilyasyon yo paske ou konn renmen jis jere tempèw mwen ak best friend mwen te kontan pou ou lè ou te vini usa nou te wèw kòm pitit gason nou mèsi pou show sa team Kelly one. Thank you. N ap pase avèk Guerchina Barreau 29 82. Se moun se moun Dje ki ki vote talè. Se moun Dje ki vote a li ki ta sipoze kanpe an premye pou fè sa fanatik li mande a. Li tap plis saj poul fè fanatik li plezi avan team yò yò. So moun sa vle fè konnen pliske yo te vote pou Jerry li ta sipoze se premye moun ki kanpe pou sa solidarite ke yo te mande a. Ok kounya touswit mwen pa sur gen kòmantè an pa li. Ok mwen gen yon lòt kòmantè Sophia fè konnen se Ade ki fè moun yo pa ka byen paske li kanpe an madan gason. Team Starboo! Thank you. M pa kwè. E timoun yo k ap Aprè sa, mwen gen Martha Dama. Dad, nou renmen w boo, mwen renmen w boo manm pou nou Team Jerry Mix. Ok, kon nap kontinye, nap pase ansanm avèk Eliante depi talè a kap soufri. Oh non Non m pat panse nou tap pale e dènye pale nou so m te vle bay yon gwo shout out ansanm avèk fanmi m, zanmi m e tout team Eliante yo ki sipòte m nan show a e yon gran mèsi ansanm avèk Miami Boy pou opòtinite sa ke l ban mwen. M te vrèman nervous pou m te vin la, pou m ap viv ansanm avèk anpil etranje, men m kontan eksperyans sa paske nou vin kou yon fanmi anndan an. E Kiyès ki etranje a? Sèl Stop. But se te yon bèl eksperyans, m kontan m te fè l. M pa konn si m ap ka fè l ankò non, but se te yon bèl eksperyans. M se yon YouTuber pou moun ki pa konnen. M sou YouTube lan lontan sa. M gen nenpòt 8 an depi m ap fè YouTube. M gen yon gwo team sou YouTube la. M mèt di yon fanmi, se yon fanmi yo ye pou mwen. E m konnen yo te la, yo t ap sipòte m, but m pa t panse. Non, m konnen yo t ap sipòte m, but m vin la moutre m ke yo vrèman, vrèman, vrèman sipòte m kòmsi yon vrè fanmi. Yo prè pou yo fè tout bagay pou mwen. Yo kreye gwoup ansanm pou yo mete kòb ansanm pou yo vote pou mwen la sou YouTube lan. M renmen nou anpil Team Eliante yo. E madanm mwen ki dèyè a la, anndan kay la, se pi gwo sipòtè m nan tout sa m ap fè. Thank you. Bizou pou ou. But yeah, that's it. N ap pase avèk Damiz ki vote Team Eliante. Nou avè w jiskobou. Love you Eliante. Love you too, kouz. Yes. N ap reraple tout moun avèk 50 dola ou kapab poze kesyon oubyen joure oubyen di nenpòt sa ou ta anvi di nenpòt nan cast member yo. E Soukaina sot selebre gender reveal, pa fè m grimas kolonèl, m ap host. Kolonèl pa mòde m, m ap host. Yeah, n ap di avèk Soukaina ki sot selebre, ki sot selebre gender reveal, si ou ta anvi. Lè a rive fò mande pou voye lis la ba ou, men w pa fè sa. Ok, n ap di nou konnen se premye fwa m ap host, mwen poko pwofesyonèl. Se rezon ki fè lè a rive n ap mande a pwodiksyon. Fresh la pral fon ti pale de mwen la. Jerry bezwen pale. Nou pral pale. N ap di silvouplè avèk pwodiksyon nou kapab voye vòt yo pou nou, pou nou kapab bay rezilta. An atandan, nou pral pase ansanm avèk, ou te bezwen pale? Ok, n ap kontinye, nou pral pase ansanm avèk Slick, apre sa Triomphe, apre sa ap Jerry Mix. Nou prèske fini moun yo. Aswè a te yon sware vrèman espesyal. Silvouplè Slick pa pran twòp tan. Antouka m ap big up, m fè sa deja but chak lè m ap fè sa toujou gen pil bri k ap fèt e DJ Chadio youn nan pi gwo DJ ayisyen gen New York la. Jou yo ta, jou yo te elimine m nan, lè yo ban m ti 20 minit pa m nan, m rale telefòn mwen, m wè nèg yo fè yon gwoup ki rele Team Slick, yo di Slick poze mayo nou poko bezwen wè figi w New York la. So, Chadio, anpil love man, anpil respè. M gon relasyon a misye pa relasyon atis, son relasyon moun bò lakay, so m pa t menm, m pa t menm expect sa. Mwen sa m vle di w lan, DJ Chadio, anpil respè, anpil love. Epi tout moun ki la, si m t ap koute entènèt, m t ap vin la m bay gwo dan. Paske entènèt la gon jan l pale de moun ki te nan show yo deja. M panse tout moun gon karaktè k dwòl. Lè m vin la m wè tout moun cool amò, wè sa m vle di w lan. Gen nèg pye yo mayas, m pa renmen pale de sa menm but moun jis cool. Tout moun cool nan sans pa yo, yo, m renmen nou anpil. Anpil love. Ok, n ap di nou gentan gen rezilta yo, men n ap fè sa byen rapid. Wi, n ap fè sa byen ra, oh. N ap fè sa byen rapid, n ap pase avèk Triomphe, mwen kwè ki te bezwen di yon mo touswit. Ok. N ap pase ansanm avèk Jerry Mix, silvouplè Jerry Mix. M vle big up production, m vle big up tout moun nèt ki sipòte show a, Fresh, thank you bro. Big up bèl travay JJ, Miami Boy, fè, HBB, tout moun nèt behind the scene nan production, tout moun ki la yo. E tout moun nèt ki te ki kwè nan pwojè a, ki asepte vini la. M panse ke pwojè sa gen pou l rive yon kote ke anpil moun pa ekspekte, ou konprann, vizyon gwo anpil. E mwen menm tou m kwè nan m kwè nan pwojè anpil e youn nan rezon ki fè m tounen la. Ou konprann sa m di w lan, and m ap big up tout team Jerry Mix lan nèt an jeneral man. Yo m renmen nou anpil. M pa vrèman gen mo pou m di nou jan m renmen nou paske moun, gen anpil moun ki ba nou rezon pou nou pa pou nou pa ta kanpe dèyè m jan nou kanpe dèyè m nan. But doesn't matter, nou toujou show up and nou fè m santi ke m se lidè m panse m ye a, kòmsi lè m pale avè nou nou tande, you know what I mean? So, y'all always ready to support me. Nou toujou kanpe dèyè m, dan di, nenpòt sa m fè a, nou avè m, nou back it up. Ou konprann? M fyè de nou man, m fyè de nou anpil, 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 anpil. E gen moun m pa menm konnen menm, m ap pase k ap fè live, fè videyo, tout moun nèt ki fè kòmantè, menm si yon moun di yon bagay mal de mwen, nou prè pou nou joure l, pou nou joure l pou mwen. So, anpil love til J-Mix la man, thanks for the votes too, tout moun ki vote pou mwen, tout moun nèt depi premye jou a, ki kenbe m toujou nan at least top 3, depi lè m met pye m la, sa pou mwen menm sa e pi gwo bagay la, pou m vin la m pa janm mwens ke top 2, so pou mwen menm se pi gwo, pi gwo, pi gwo bagay la, m renmen nou anpil. Repliye! Bagay w ap ajoute? Pa gen lòt bagay w ap ajoute? N ap di mèsi anpil avèk Jerry Mix. Jan nou tradi aswè a. An? Yes, aswè a se yon sware espesyal. Se rezon ki fè aswè a nou te plis anvi prezante, fè nou konnen moun yo e n ap di follow tou chak grenn moun ki la, anpil atis, anpil enfliyansè, anpil nan yo gen anpil pwojè yo pral gen pou yo ofri avèk nou. Touswit n ap pase avèk rezilta yo. Rezilta yo aswè a pa vrèman chanje de jan yo te ye yèswa. Sof host la ki petèt gon ti chanjman paske li pa cast member aswè a, l son host. Haitian Reality Show List Top 3. Premye moun aswè a ki a 26 111 vot. Premye pozisyon, n ap mande aplodisman silvouplè pou Team Yò Yò. Felisitasyon Yòyò, sa fè yon bon ti tan ou nan kenbe tap la nan gòj. N ap pase a dezyèm moun ki a 23 934. Li pa lòt ke DJ nou an, Jerry Mix. Nou ale pou twazyèm pozisyon nan top 3 ki se Team Eliante. Pa di pwen an non. Li a 12 209 pwen. N ap pati pou katriyèm pozisyon 10 494 pwen, Babouchi. N ap avanse pou senkyèm pozisyon, lis la pa twò chanje, 6328 pwen, Team Kelly One. Pou sizyèm pozisyon, nou genyen 6091 pwen, Team Slick. A setyèm pozisyon, li pa lòt ke, te m bay pwen yo anvan, 4403 pwen, Team Mardi. Uityèm plas, yo mache youn dè lòt, 4094 pwen, Team Molly. Nevyèm pozisyon, 3853 pwen, Kwense. Dizyèm pozisyon, tankou yo te konnen m te pale top 10, yo vle mete m dirèkteman nan 10. 3760 pwen, host nou an, Marckendy. Onzyèm pozisyon, jodi a l fè anpil kriye pou manje, 3724 pwen, Team Kolonèl. Douzyèm pozisyon, nou genyen 3523 pwen, li pa lòt ke Dany. Trèzyèm pozisyon, s on moun te anvi bat li lontan, 3483 pwen, li pa lòt ke Team Starboy. Ou pa t janm anvi bat mwen. Nou genyen katòzyèm pozisyon, 3285 pwen. Li gen anpil love nan kè l, li pa lòt ke Doktè Love. Nou genyen nan kenzyèm pozisyon, 2334 pwen, Edmin Team Kalash. Nou genyen nan sizyèm pozisyon, 2893 pwen, animatè nou an, Team P Douce. Disetyèm pozisyon, nèg ki vini ki pan sanble pi poze nan kay la men ki bay plis dezòd, li pa lòt ke Team Julio. Nou gen dizuityèm pozisyon. N ap kite l sou poz, paske n poko vle di l pou konnya. N ap move pou diznevyèm pozisyon, Team, non, ban m bay not lan. Dizuityèm pozisyon, 2706 pwen, Team Reina. Nou genyen 19èm pozisyon, 2693 pwen, Team AD. N ap vanse, nou a ventyèm, sa se top 20, silvouplè. Ventyèm pozisyon, nou genyen 2407 pwen, Team Nika. N ap vanse pou venteyinyèm moun ki a 2295 pwen, li pa lòt ke Team Triomphe. Nou rete 2 dènye moun men nou pa konnen aswè a èske pap gen. Si w te host ou t ap konn sa pap gen. Ok pou aswè a pwodiksyon si ap gen eliminasyon ap mwens tabou men li di move on pap gen eliminasyon pou aswè a n ap di 22 zyèm moun ki a 2178 pwen. Team Esther. E nou genyen dènye moun ki se 23 zyèm moun ki fè pi piti pwen pou aswè a men pap gen eliminasyon li pa lòt li fè 2127 pwen Team Lala Tropical. Aswè a, jan anpil nan nou te konnen deja, pap gen eliminasyon, nou vrèman kontan pou sa, e n ap di felisitasyon avèk tout cast member nou yo ki chak jou te toujou mobilize, toujou, menm si gen ti diferans, men nou jwenn yon fason pou nou kapab met tèt ansanm pou nou ka sèvi kominote a. Mèsi anpil pou tout efò nou te fè, fason nou te konn abiye, moun ki te konn fè manje, moun ki te konn salòp, mèsi, m felisite nou. E n ap di yon gran gran mèsi avèk pwodiksyon ki te fè yon vrèman bèl travay. N ap di Miami Boy, n ap di Ap gen joure, ap gen yon ti batay, but nou ansanm. Nou ansanm, pifò moun la, yo fè 15 jou ansanm. 15 jou. Men se menm jan avèk prizon menm, si w wè yon moun chak jou, w ap kòmanse pa renmen moun sa, w ap kòmanse joure l oubyen yon bagay, paske w wè lòt chak jou. So bagay sa, gen yon dènye jou ki la, yon dènye jou so m vin la pou nou ka fè yon bagay espesyal, ou konprann, pou m gade ki moun ki la, sa y ap fè, epi n ap fè l tankou yon ekip, ekip, ekip reality Haitian show. Ou konprann, Haitian reality show, e konsa n ap fè l, Haitian reality show, paske si bagay sa ap vin gwo, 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 gen lòt moun yo pral dèyè fè l tou. Ou konprann? Yo pral dèyè fè l. So, chak moun, moun ki te nan premye sezon an, yo fè yon gwo bagay. So, tout moun sa yo ba yo ti lanmen. Moun ki vin nan dezyèm sezon an, petèt nou menm, ap gen yon sezon, yon sezon 3. So, tout moun enpòtan. Pa gade tèt ou kòmsi ou pa enpòtan, ou enpòtan. Depi nan kay sa ou enpòtan. So, se poutèt sa m vin la menm. M te vle pase fèt mwen avèk fanmi m, avèk yon bann Ayisyen. Yon bann Ayisyen ansanm, t ap mache ansanm, epi poutèt sa t ap rive Ayiti a kounye a, m te vle vin la. Paske si moun sa yo ka pase sa y ap pase Ayiti a, pèdi fanmi yo, ou konprann, moun ap mouri, m ka vin la, ou konprann, paske mwen menm, fèt mwen se yon bagay, li enpòtan pou lòt moun, but mwen menm, e chak jou k fèt mwen. Depi w leve, ou di Bondye mèsi, e fèt ou. E chak jou k fèt ou. Ou konprann? So, e poutèt sa m vin la menm. M vin la pou m pale avèk Ayisyen yo, pou nou fè koneksyon, apre pou nou fè show sa leve, pou n al yon lòt kote. That's it. Ou konprann? Haitian Fresh, men nan bouda w. Verite m bay wi. Verite m bay. Yolo, sa k genyen frè m? Kraze bouda yo ankò wi bro. Men nan bouda w. Proud of you. Gade m. Je proud of you. Bro, w ap fè excellent job, m renmen sa w ap fè a, kontinye fè l, mèsi Bondye, ou konprann? So, gwo bagay frè, je kontan avèk toi, je kontan avèk toi. M te di w m ap vin m pa kwè m retounen. Team Yolo. M anfòm bro, m kontan m vin la, m fèk vin la, m ap chill, tout bagay byen. Byen, alèz, kòman w ta di? Alèz. Alèz. Tout bagay alèz nan mwen. Yeah bro, so ki plan w gen jodi a? Ou just ap chill? Yeah, jodi a m chill. Stay normal, neutral, kite Bondye. Kite Bondye fè sa l ap fè a. Ok, bon bagay bro. E sa m vin wè menm, gen yon bann moun la m renmen. M renmen tout moun la, m pap bay manti, tout moun la. Depi Ayisyen w ye, m renmen w. M avè w. Ou konprann? Men yon sèl bagay m ta priye, lè tout moun sot nan show sa, y al lakay yo avèk yon bagay. That's it. Ou konprann? Tout moun. Si w fè 15 jou deyò, fò w al lakay yo avèk yon bagay. That's it. Se sa sèlman m bezwen. No matter what happen, tout moun se chanpyon. Mwen menm m gentan chanpyon mwen. Nou te vin la chanpyon. So, gwo bagay. M ka leve fè demen maten a 5 è avèk Ah, m pral frape anpil la. M tande w leve a 4 è. Ki lè w leve? Tout lè nèt. Tout lè. M leve a 4 è, m leve a 5 è, m ale a 6 è. 6 è. Men nan bouda w. Kòmsi ou gade fè a tankou yon enemi. Non. It's like my kote lè m bezwen panse. Oh, ok. It's your safe haven. Yeah, yeah. Lè w anndan. M mete mizik mwen, epi kounye a la m pral panse. Ou tounen yon lòt moun oubyen w still Yolo? Yon lòt moun. Yon lòt, ok. Yeah, paske kounye a la. Fè sa m pral met nan bouda w. Yeah, yeah. Ok, ok. Epi la m kòmanse frape. Ah, fò m kòmanse rayi fè a tou wi bro. Yeah. Paske mwen m kwè m renmen fè a. M kwè m renmen fè a. Lè m al gade, m gade fè a, m di m p ap fè l anyen. Yo, m konn kite lakay mwen, m fè nenpòt 4 èdtan, 5 èdtan nan nwit. Ap leve fè. Leve fè, ou detire, ou fè run, ou fè recovery, ou fè cardio, ou fè tout bagay nèt. Li moutre l, bro. Li moutre l, ou konprann? So sa, I think you gotta fò w fè l become a way of life, kòmsi e lavi w sa. Yeah, yeah. Kòmsi si w fè yon jou pa leve fè, èske w fache? Yeah, ou panse avè l. Damn. Ou panse de sa? Yeah, ou like, damn man, I miss the gym today. Fuck. Even if you, ou te fè yon pil lajan, for the day, you still like, damn man. Fuck. Voilà nan gym. Ok, ok, ok. Sa se bèl bagay. M kontan menm. M kontan. M vin la pou m wè tout moun mwen yo. Yo, m te vrèman apresye jan w te frape mwen an. Monchè, yo lo men. Fanmi bro. Nou te fanmi anvan m te vin la. I sorry. Ou konprann? So kounye a, gade jan bagay yo. Ou te deja gen ekip ou, bro. Ou konprann? You just, yo kounye a, yo vin konn yo non. M te di w sa. Depi yo vin konnen w, ou konprann, tout moun la, tout moun la. Pa gen yon moun m renmen plis ke lòt. Ou konprann? E poutèt sa m ka vin la, adrese tout moun menm jan. M renmen sa nan ou menm, sa vle di pa gen favoritism. Non, men tout moun chanpyon la, bro. Nan tèt mwen, ou chanpyon si w la. Paske bagay sa mete vizibilite nan bann nan. Gen moun ki te genyen l deja, but TV show a mete anpil sou yo, bro. So, sa w ap fè lè w sot la e biznis pa w. Sa w ka fè avè l paske yo ba ou l, epi kounye a fò w pran l pou al mache avè l. Yeah, yeah, ou konprann? But ou menm ou te gen non deja. Yo just pa. Son pou ye, bro. N ap rele misye Haitian Reality. Pretty baby, pretty baby. It's gonna be a boy. But then, ask me how I know. I just know. Ou konn poukisa? Gen anpil gason la. There's so many guys. Gen yon bann gason, so pitit la ap gason. Pitit la ap gason, paske gen plis gason la. Yeah. Gason li ye, gason. E gason li ye. Gason, oh. Ou pa janm t ap lòt bagay non. Bon si pa t gason m pa t ap dress up. Kot papa? Hein? Papa. Manman. Manman. Avèk yon kasket li men. Men nan bouda w, bèl bagay frè m. Bèl bagay. Ann ale, nou pral deyò a. Te mwen. John Legend, wè bagay bro. Rèd. John Legend. Tout moun la, bro. Wi, m ap vini, m pral nan. Look at that. Look how pretty that is. Look how beautiful that is. Sa bèl anpil, anpil, anpil. Nou fin manje. Sa bon. Ti pa bèl menm. Ti pa bèl menm menm. Li panse l te gen plis, se aprè lè l. Monchè. Byen. M ap chache yon bon kote. Wi. Avèk nou jodi a, jan nou kapab wè, se mwen menm. Ok, mwen pral mande pou tout moun ka kòmanse konte, men kòm pwodiksyon pa konprann kreyòl pou yo ka konekte avè nou, n ap oblije konte an anglè, n ap soti de 10 a 1. N ap kòmanse di tout moun, èske nou pare? Wi! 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 Ok, nou pral kòmanse. Oh, oh my God, oh my God, you dropped this. Yes, be careful, they can pop on you. Team boy, team boy, team boy, team boy. Ok, yon lòt fwa ankò, yon lòt fwa ankò, m ap mande. Silans, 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 silvouplè, tout moun, tout moun. Tout moun, èske nou prè? Wi. Ok, tout moun k ap tann pou yo di wowo! Wowo! Yo di wewe! Wewe! Ok. Kontwole de 10 a 1, silvouplè, an anglè. No, I'm fixing, he dropped it, so I was fixing it for him. Yeah, de 10 a 1, focus, silvouplè. N ap kòmanse an anglè. N ap kòmanse, n ap di 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yes! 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 De tifi. De tifi. kraze baryè a, bro. Antouka, felisitasyon. Felisitasyon. Nou tout pa, nou tout sa, nou tout. Ankò. Vant lan pa long, m te konnen w se Panyòl nou ye nou. Tout panyòl nou ye nou. Ou gen blan nan ou. Ou gen blan nan ou tou. Gade de pitit sa, pitit sa yo kontan. Yo gen chanm pa yo. Yo gen chanm pa yo. Depi yo timoun yo gen chanm. Nou pèdi men. Bon, nou pèdi baz. Kilòt. Kilòt. Pral achte kilòt. Bòbòt. Il pral achte yon bann kilòt. Bòbòt. Anpil kilòt. Yon bann kilòt, bro. Ah, bèl bagay wi, bro. Ou te panse se yon ti gason? M pa t konnen. Gen fwa, bagay sa ka wrong wi, ka pa bon, pa bon gen fwa. Di m manti. Mwen m te panse se yon ti fi, yo te panse se yon ti fi m te wè. Yo pa t wè grenn nan, grenn nan te dèyè. Epi grenn nan, boum! Epi yo, lè sa yo wè. Tan avanse kounya, pa menm tan. So kounya yo konnen. Plis teknoloji. Kilòt, pou bòbòt. Ah, monchè, bòbòt ankò? Non, twòp bòbòt. Li reklame, li reklame. Bezwen koulout. Bro, yo gon bèl fanmi. Yo menm, yon bann Meksiken la. Yon bann moun blan. Misye gen blan ladan. Bon, m di w misye mix. Youn nan lontan fanmi yo te taye youn nan fanmi yo. Bon, men m konnen youn nan fanmi yo pran bwa, men gade, ou pa ka wouj kon. Alright, alright, chat. Sa se te gender reveal ke Soka avèk fanmi li te genyen jodi an. E n ap di congratulations avèk Soka e fanmi li. Ki pral genyen yon bèl pitit fi nan mwa k ap vini yo. Nou di mèsi avèk Haitian Fresh ki se pi gwo sponsor show a. Happy birthday brother. N ap tann ou pou pwochen sezon yo paske Haitian Reality Show p ap kanpe. Nou di mèsi a tout chat lan, tout fanatik. Mèsi pou chak grenn kòmantè, chak kritik tou paske kritik yo ede nou. Kontinye vote pou team nou. Pa bliye ekri non team nou byen. Pa mete slogan yo sèlman, jan nou wè non kas yo ekri nan imaj lè n ap bay rezilta yo, se konsa pou nou ekri yo. Vòt yo ap kanpe demen si Dye vle a 11 è PM e nou kapab vote sou YouTube. Nou konnen YouTube bay yon limit 500 dola pa jou, se pou sa nou mete Zelle, Cash App disponib pou nou kapab vote. E demen si Dye vle n ap gen yon bèl final apati de 4 è. N ap live pou tout jounen an of course. N ap di mèsi a tout blogè yo, espesyalman Son Lari a, Bouki Promo, Chef du Sud, Jimmy Promo 509, Kiki Promo, Volcan Promo e anpil lòt ki ba nou love lan ke nou pap sonje tout. Mèsi avèk Pale Anpil Show ki toujou avèk nou nan pwodiksyon an, ki toujou sipòte nou, konseye nou pou nou reyalize bèl show sa. Mèsi avèk Miami Boy, my friend. Mèsi avèk Ash pou kouraj nou. San nou menm nou pa tap genyen Haitian Reality Show. Mèsi avèk Christina. Mèsi avèk tout moun ki fè nenpòt sèvis exchange ansanm avèk nou. E n ap di nou ke n ap tann nou pou pwochen sezon ki petèt ka fèt an oktòb, men n ap goumen toujou. Alright. Ok, n ap di. Avèk kas yo tou, mwen remèsye nou pou patisipasyon nou. Sa ki te la deja, ki tounen ansanm avèk nou. Mwen di nou mèsi pou prezans nou, mwen konnen kijan show sa a vle di anpil pou nou. Nou fè anpil efò, m ap gade kantite depans ke nou fè pou nou kapab byen reprezante, byen vann tèt nou nan show a, sa se a felisite. M ap di nou tou, apati de aswè a nou kapab genyen telefòn nou pou nou motive ekip nou pou vote pou nou. E nou kapab pase pran nan pwodiksyon an tousuit aprè. Nou kapab motive team nou nan fason ke nou kapab. Demen 4 è. A kilè vot ap fini? A kilè vot ap fini demen pwodiksyon? Demen si Dye ve 11 è PM. 11 AM ou PM? 11 AM. Hey guys, hey guys, kòman nou ye? Se Miami Boy alias Tel Planet. We did it guys. Nou te fè premye sezon an, dezyèm sezon an te pi di paske nou te gen plis cast member. N ap di mèsi a tout moun ki te patisipe nan show a. N ap di mèsi ansanm avèk fan show an, gen moun ki rete fè tout 15 jou ansanm avèk nou. So jodi a dènye jou prime time. Lè nou fini la nou tout ka vin pran telefòn nou, nou ka live, nou ka rele fanmi nou, nou ka motive moun pou ki vote pou nou. Sonje vòt la ap fini demen vandredi a 11 è PM. So therefore nou gen tout jodi an rive jiska 11 è PM pou nou motive moun yo pou ki vote pou nou. Ou gen dwa an premye pozisyon la epi 11 è PM vini tout vòt yo come in e pa ou k chanpyon. Sa vle di travay la poko fèt menm si w an premye pozisyon e travay la poko fini menm si w an dènye pozisyon. Paske nou bay opsyon Zelle, nou bay opsyon Cash App, nou bay opsyon YouTube lè w ka peye sou li. Guys map di nou mèsi san nou menm pa tap gen chèn reality show. Ok so nou travay di, leve bonè, gen moun ki pa wè pitit yo pou 15 jou, gen moun ki pa wè fanmi yo pou 15 jou, ou konprann? So e pa mwen ki show a, se pa Djedje ki show a, se pa nou ki show a, men se Ayiti ki show a, se show an reprezante anpil, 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 anpil nan kominote ayisyen an. Nou gen moun Ayiti kap felisite nou, nou gen moun tout kote nou konnen gen ayisyen kap felisite nou pou travay sa. So m swete tou tout moun kap gade show ki gen biznis, men ti mesye dam yo devan nou la, yap bezwen sponsor, yap bezwen sipò, yap bezwen pou yo fè pwomosyon pou biznis ou, yap bezwen entèvyou, ok so nap kreye de moun nan kominote ayisyen an ki ka menm jan devan pi devan ka yon Kai Cenat, ka yon Speed, ou konprann, li lè li tan pou nou gen sipèsta nan kominote nou an tou. Sa te fè m plezi lè m wè Jerry te pull up nan yon Lamborghini, nou te wè Jean Rena te pull up, poukwa pa next sezon nou gen elikoptè, moun k ap pull up, nou genyen jet prive. Sonje yo toujou di the sky is the limit. So therefore chak sezon nap vini pi bèl, pi santi bon. Men fanatik yo tou m still pa bliye nou paske n pa fè 15 mil gold member an. So nou konn jan m ye deja. Lè m mande gold members yo m pa mande l pou mwen, m mande l pou show a, pou nou ka gen yon pi bèl edisyon chak lè nou gen yon edisyon. Gen moun nou konnen ki fè 15 jou nap di w mèsi anpil menm si nou pa ka di non w paske n pa konn kiyès ou ye. Map di yon mèsi spesyal avèk madanm mwen k kanpe dèyè do m 24 sou 24. Gen de lè m fè ti kòlè sou li paske lè m di l fè yon ti bagay li yon jan, lè m di l fè yon bagay li yon jan neglije but ou konnen it's nothing but love. So nou gen Djedje k kanpe dèyè show a 110 pousan. Nou gen mwen menm ki fè prèske 2 semèn pa wè pitit mwen. Menm jan anpil nan nou la tou ki cast member a ki pa wè pitit nou but nou believe nan show a, nou believe sa nap fè a fòk nou reyisi pou demen. Pou pitit nou ka di manman m, papa m te patisipe nan Haitian reality show. Epi men Haitian reality show now 20 years later. Ou konprann? So se sa nou vle vann, nou vle vann, nou vle vann pozitif, nou vle vann nou ka mete ansanm pou fè yon bagay ki santi bon paske nan drapo nou li di l'union fait la force. E mwen menm mwen kwè nan nasyon m nan, depi nou mete tès ansanm, pa gen anyen n pa ka fè. Ou konprann? So si n pa kwè nan anyen, but nan Ayisyen, depi n mete tèt ansanm, lemond pap ka kenbe nou. Sèl bagay mwen konnen, Ayisyen, pa gon kote ou mete nou n pap viv. Pa gon kote n ale nou pap viv. Nou Ayiti n ap viv. Nou Ozetazini n ap viv. Nou Sendomeng n ap viv. Dèfwa nou pa gen limit sou latè. Epi n ap di Freddy pyès. Guys, mèsi anpil paske nou kwè nan rèv mwen, nou kwè nan rèv show an, nou kwè nan Ayiti. Menm si nou konnen te gen kèk nan nou ki te, you know, ki te fè ti goumen, ki te fè gwo goumen, but nou konnen nou toujou di sa. Dan ki mòde lang nan, apre sa se menm lang nan k ap pase sou dan pou l karese pou l wè si sa ap kole. So therefore, avèk anpil regrè, jodi an se ap jou anvan dènye jou, demen se dènye jou. Mwen te di moun yo si yo vle show a kontinye pou yo voye 100 dola, nou wè sa pa fèt. But nou menm nou still kwè nan rèv lan. E nou konn kijan m ye deja, money make me move. Ok, n ap pote yon rektifikasyon avèk chat la ki yon ti jan confuse pa rapò avèk lè final la. Final la ap kòmanse apati de 4 è PM. Dènye vòt yo ap fini a 11 è PM. So, si w fon, si w fè yon, si w vote a minui, bon m pa konn si n ap still live aprè 11 è, vòt sa a p ap konte. Ou konprann? Men apati de 4 è, n ap kòmanse avèk final la. Pa bliye final la se yon pwosesis li ye. Ou konprann? M te vle pote rektifikasyon sa a pou nou. Moun ki pale anglè, 11 PM, sa vle di 11 è nan aswè, se lè sa a n ap konte dènye grenn vòt lan, se lè sa a n ap afiche rezilta yo pou nou konnen kiyès ki 3 chanpyon yo. Ok, n ap di mèsi anpil avèk tout moun ki te ap tande nou e pou blogè, pou nou ka kontinye salye blogè yo, nou ap salye Greg Promo ki fè on gwo travay, li toujou pataje tout cast member yo, li toujou pataje tout travay Haitian Reality Show fè. Mwen ap salye Christina, se ou li ye Christina, se ou k ap mennen. Epi nou ap Cloud Media. Cloud Media, nou ap salye w. Gina Blogger. Gina Blogger. Son lari an, son lari an afè pa m, se ou l ye. Star Promo. Chef Promo. Chef Promo. Vila Promo. Toupatou TV. Promo Star. Air Force Promo, Timberland Promo, Hermes Promo, John Kerry Smith, e ou l ye. Blengedeng, n ap salye w e m ap salye Blessman 74 Promo afè pa m ki toujou nan bak mwen pou tout chak jou. Yeah, nou fini tout moun, n ap di nou ap kontinye kounye a, nou pral manje, nou pral nan kitchen nan. Starboo prèske pou chavire atè, l t anvi host, li rayi m la, aswè a m pran djòb la nan men l. Fè 8 èdtan ap pale, zòt p ap pran non. Hey, bro. Manti, Oh, n ap sa. Sorry, sorry. N ap di avèk sekirite nou yo ki toujou, ban m bay sa le sekirite. Sekirite yo toujou ap ban nou bon sèvis. Mwen dezole, mwen pa sonje sekirite yo. Se pa fòt mwen, sekirite yo, sekirite yo, nou renmen nou anpil, nou renmen nou anpil, nou renmen sekirite yo anpil, nou renmen sekirite yo anpil, sekirite yo ban nou bon sèvis. M ap di mèsi a Dias. Oh, Dias. Ki toujou klere nou. M ap di mèsi a Nova Promo ki toujou ap share live la pou voye moun al gade m, abone. M ap di mèsi a tout moun ki te vote mwen. Ok, Edwy, Natacha, ke m te wè, Christoo, Steve Biko, ti frè m. E tout lòt moun ki te vote.